M te byen bezwen w, Christy. Men mwen pitit, men mwen. Jodi a m bezwen kenbe Jeffy, Jeffy twò blofè. Blofè? Wi. Kòman sa? Wi, lòt la te enpòtan, wi. Kakout pran bal menm 14 fevriye pran bal tou. Ah, m di w sa medam yo rayi Jovenel anpil. M renmen Jovenel. Yo rayi l menn. Nan jwèt konsa mwen m tou pwofite bay bay chokola. Blofè, blofè, gad kòman w abiye. Blofè. Talè, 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 talè. Alo. Alo. Bonswa, silvouplè m ka pale a Magdji? Non, se pa Magdji. Non pa m se Jeffly. Se Christy. Ou genlè twonpe. Ok, mèsi. Non, ou pa bezwen ale, nou ka kontinye konvèsasyon an. M ta byen renmen zanmi w, m byen kontan yon moun tankou w twonpe sou telefòn mwen. Wi, sa fè m byen yon moun tankou w twonpe sou telefòn mwen, nou gen dwa kontinye amitye a. Ou pa gen mennaj? Ah, m te gen youn, li mouri. Kijan l te rele? Ciara. Ah, m pa ka pale de li. Chak lè m anvi pale de li, m anvi kriye. M pa ka pale de li. Kòmsi Jeffrey, konsa m mouri la m poko antere?